Jeff Kanaran ka bon moun e move moun alafwa? Èske Jeff Kanaran ka bon moun e move moun alafwa? Se Jeff Kanaran ki gen taliban yo k ap touye moun de zam. Se Jeff Kanaran ki gen taliban yo k ap touye moun. K ap touye moun Lachapèl. Se Jeff Kanaran ki gen taliban yo k ap touye moun de zam, k ap touye moun nan Mibalè. Se menm Jeff Kanaran sa. Èske Jeff Kanaran li kapab bon moun Kanaran epi li kriminèl de zam? Èske Jeff Kanaran li ka kriminèl Lachapèl, li bon moun Kanaran? Èske Jeff Kanaran li ka bon moun, li ka bon moun Kanaran, li move moun de zam, move moun nan Mibalè? Kòman w konprann sa? Gon bagay ki pa mache? Oubyen èske se moun k ap kalkile pou yo a ki fo? Wi, Viv Ansanm gen moun ki fo. Gang Viv Ansanm nan gen moun ki fo. Gen de estratèj. Paske gen de plan, gen de bagay ou wè nèg yo ap fè w ap mande, kòman yo fè fè sa? W ap poze tèt ou kòman yo fè fè sa? Paske gen moun k ap panse pou yo. Viv Ansanm nan gon laboratwa k ap panse pou li. Viv Ansanm gon laboratwa k ap panse pou li, kilè pou li aji, kilè pou li fè bak. Ou pa konprann. Si w vle konprann, w a konprann. Kisa yo fè? Yo vann ou Viv Ansanm k ap fè sosyal. Kafou, Kanaran, Kwadèboukè. Menm Viv Ansanm sa k ap fè sosyal Kafou, Kanaran, Kwadèboukè a, se menm Viv Ansanm sa k ap fè kidnapin nan Laskawobas, nan Dezam, nan Mibalè, nan Lachapèl, nan Lyankou, nan Lyankou, nan Ti Rivyè. Kòman w konprann sa? Konbyen pòtpawòl yo gen? Sèl pòtpawòl. Yo pa gen de pòtpawòl.